Nan videyo avan, ou te aprann kijan w kapab fè paj Facebook ou a de fason. Jodi a, men kisa w pral aprann nan de fason sa yo. Premye fason an, se ke m demontre w ou ka vire kont Facebook ou tankou kont pwofesyonèl. L ap vin yon paj pwofesyonèl, tout moun ka like, follow, etc. Lè ou fè sa, Facebook gon seri de done l ap pran sou paj ou a dirèkteman. Men ou menm, ou pral genyen pou devwa pou finalize tout done sa yo, paske gen plis done w ap bezwen pou montre egzakteman kiyès ou ye. W ap bezwen foto pwofil avèk foto cover pou mete sou paj la. Nan ka pou genyen yon paj san ke ou pa t janm fè konvèsyon an, se lè w kreye yon paj òganikman, ou pral bezwen mete foto, ou pral bezwen mete cover, epi w ap bezwen mete tout enfòmasyon ki gen rapò avèk paj ou a e w ap chwazi nan ki kategori ou vle Facebook mete w. Algorit la yon ti jan entèlijan, l ap gade kisa w mete epi ou menm lè w poste yon videyo oubyen yon tèks pou l kapab konnen ba kiyès pou l voye l. So m konnen gen nan nou ki pral envite moun vin like paj la. Pa fè sa paske l pa bon. Si w ta renmen konn poukisa, ekri nan kòmantè a poukisa epi mwen menm m ap eksplike nou. Pa bliye m ap poste videyo sa sou YouTube tou paske nou konnen kisa k te rive deja sou Facebook. M ta renmen si nou pa wè m sou Facebook konnen m ap sou YouTube.